Jodi samdi 22 dawout 2026 la, òganizasyon Reveye santi nesesite pou l fikse pozisyon l sou konjonkti sosyo-politik peyi Dayiti ak pwosesis elektoral la ki tounen yon sak sèl nan do pèp ayisyen an. 27 jiyè ki sot pase la a, Konsèy Elektoral Pwovizwa a pibliye yon kalandriye nan lide pou mande popilasyon an pou l anbake l nan yon pwosesis pou eleksyon ka òganize nan peyi a. Lè nou byen analize konjonkti sosyo-politik peyi Dayiti, nou, manm òganizasyon Reveye, nou an mezi pou nou di aklè ke kalandriye ke Konsèy Elektoral Pwovizwa a pibliye a, li pa reyalis. Byen ke òganizasyon Reveye ap tann eleksyon tankou tè sèk k ap tann lapli. Nou an mezi pou n di tou ke dekrè elektoral 2 jen 2026 la, ki gen pou misyon pou gide pwosesis elektoral la, chaje ak atik degrenngòch ki ka lakòz ke peyi Dayiti tonbe nan yon kriz ki pi rèd pase sa n ap viv la. Òganizasyon Reveye pran kouraj li pou l eksprime preyokipasyon l nan 4 pwen sa yo. Premyèman, eleksyon pa ka òganize san le rétablissement de la sécurité. Fòk tout Ayisyen nan 10 depatman jewografik peyi Dayiti ka patisipe nan pwosesis la nan tout kyetid despri. Gouvènman an ak tout CEP a dwe konnen ke tout derapaj, tout karnaj ki anrejistre nan pwosesis elektoral la, akoz de enpridans, akoz de neglijans, se yon enfraksyon ke kòd penal la reprime. 2, Referandòm ke CEP a bay ti non jwèt ratifikasyon popilè a, ke gouvèneman Fils-Aimé a vle òganize 13 desanm, menm jou avèk premye jou skriten an, bay tèt fè mal. Referandòm nan dwe soti nan pwosesis elektoral la. Dayè, li kontrè ak manman lwa peyi Dayiti. Anplis, fòk CEP a ak tout manm gouvèneman konnen ke 2 pwosesis sa yo, yo atire tansyon politik. 2 bagay sa yo pa ka melanje ansanm. Si yo gen pou yo fèt, fò yo fèt apa. Menm lòske òganizasyon Reveye di referandòm pa posib ann Ayiti, si gen pou fè chanjman konstitisyon, n ap chanje l, men nou pa ka modifye l nan fason sa a, paske li kontrè a konstitisyon an. 3, Peryòd denskripsyon an ke CEP a lanse a, li ensifizan. Pa gen ase de pwomosyon pou pwosesis sa a. Òganizasyon Reveye pa wè nesesite tou pou CEP a mande tout moun pou vin enskri. Sèl moun ki ta oblije vin enskri se moun ki deplase. Yon moun ki pa deplase pa oblije vin enskri, paske l pa gen nesesite pou sa. Sa kapab aloudi pwosesis elektoral la e sa fè nou mande Konsèy Elektoral la pou l resezi l. 4, Pwosesis elektoral la vin tounen yon biznis, yon komès, kote yon kandida pou senatè bezwen 800 mil goud pou l enskri, ki ekivo a 6 mil dola ameriken. Yon kandida depite bezwen 300 mil goud pou l enskri, ki ekivo a 2 mil dola ameriken. Yon kandida yon konsèy pou mèri bezwen 100 mil goud. Kazèk ak asèk bezwen 25 mil goud. E pou mennen kanpay menm, e prezidan bezwen 2 milyon de goud, yon kandida la prezidans. E pou mennen kanpay menm, yon senatè, yon depite bezwen anviwon 30 milyon de goud pou l mennen kanpay. Èske yon pwosesis elektoral ka baze sou lajan, sou moun ki gen kòb ki ka eli? Kote moun ki konpetan yo men ki pa gen lajan yo? Kote pwofesè inivèsite ki onèt, ki entèg men ki pa gen lajan? Èske moun sa yo ekskli nan pwosesis la? Nou di sa pa dwe fèt. Eleksyon, kèlkeswa nan peyi a, e nou gen egzanp, Lèzetazini, Kanada, Lafrans, la an Repiblik Dominikèn, moun pa peye pou enskri. Paske lè w rantre nan leta kòm yon moun ki poze kandidati li, se sèvis li vin bay. Yon moun pa ka vin vle vin bay sèvis pou l ap peye pou l bay sèvis. Nan sans sa a, òganizasyon Reveye panse ke jan gouvèneman an avèk Konsèy Elektoral la mete nou nan pwosesis sa a ki mande pou w ap depanse anpil lajan, li vin sanble avèk yon envestisman yon moun fè ke l bezwen tire benefis nan yon ti tan ki pa twò long. E sa pral lage peyi a nan plis latwoublay, paske chak fwa ke kandida sa a ki vin eli te depanse anpil lajan, li pral bezwen tire lajan l, li p ap ka fè travay popilasyon an. Leta se yon kote yo bay sèvis, yon moun pa ka ap antre leta pou l bay sèvis pou l ap depanse magogo lajan sa yo. Nan okenn peyi sa pa fèt. E menm Etazini ki se yon gran peyi, yon kandida o Sena pa depanse plis ke 100 000 dola ameriken pou l mennen kanpay. Fòk sa, fò yo retire bagay sa. Il faut que kesyon lajan sa siprime nan pwosesis elektoral la. Pou fini, òganizasyon Veye di l ap mande, li egzije yon eleksyon lib, kredib e transparan. Mèsi bokou.